Tristès, chagren, dezolasyon, remò se kèk santiman ou te kapab li sou vizaj jèn fi sa nan dcpj lapolis arete nan Laskawobas 7 me pase a. Li te genyen avèk li 2 lòt endividi ki t ap transpòte 2 fizi otomatik ladan yo yon AM 15 ak yon M 14 pou al vann sou mache lokal lan. Katiana Jean gen 19 an. Li sòti nan fanmi moun ki frekante legliz. Li se dènye pitit manman l ki gen 4 lòt pitit. Malgre Katiana fè yon timoun alòske li te gen 17 an, li te deside rapousuiv lekòl li, li nan reto. Men lavi Katiana pral chanje lè l deside aksepte akonpanye yon moun li gen relasyon amourèz avèk li ki te envite l ale Ench san li pa avèti paran l. Paske m panse ke pa gen anyen de grav nan sa. Byen ke moun nan konn pale ansanm avè m, li sèlman te rive tèl kote ansanm avè l, l ap sèlman rive pou yon bagay. M pa wè l se yon ka grav li fè l ansanm avè m. Men nou pa t ko anyen, nou pa t ko nan anyen. Pou laverite. Oh man, se bon li di e mennaj li, kounye a w di m non. M pa di non l pa mennaj mwen, men nou poko nan yon amitye pi fon ke sa. Bon li di m se mennaj. M di si w fè lanmou avè l, li di wi. Si w fè bagay, li di m wi. Kounye a w di. Li pa p di fè bagay la. Li pa p di sa paske se pa. Lapolis arete yo sou wout Laskawobas lan, Katiana te dèyè moto ki te gen sak kote yo t ap transpòte zam yo. Wisler Israël, ki se mennaj Katiana, lonje dwèt li sou Norilus Camillus, li di se misye yo t ap rann sèvis lè l te aksepte pote sak ki te gen zam yo. Kote k rele menm nan wout pou ale moute pou ale Beladè lè w soti kounya li ta pral fè m ba li l pi devan li menm pou l fè wout li mwen m ta pral. Bon l gen moto kòman fè se ou l bay pote l? Paske m avèk ti dam nan k bagay jant moto l la pa twò nòmal kounya mwen menm m ta pral tounen pou m al depoze ti dam nan Laskawobas lakay li m t ap bay misye sak la nan kafou a pou mwen tounen. M al depoze ti dam nan Laskawobas paske depi yè m pati avèk ti dam nan, li pa konn abitye dòmi. La se Beladè ki pran nou menm? E Laskawobas. Lapolis ki arete nou Laskawobas? Wi, lapolis Laskawobas ki pran nou. Men mwen menm, m ta pral tounen Laskawobas pou m al depoze ti dam nan. Sa misye ta pral fè ak zam sa yo? M pa konn kisa l ta pral fè avèk zam. Sa l konn abitye fè avè yo? Monchè, m pa konn sa misye konn fè. Kote lòt nèg ki te di li bon an? Lòt nèg ki te pou l fè zam nan? M pa konn anyen de lòt nèg. Norilus Camillus sou bò pa l lave men li tankou Pons Pilat nan dosye a. Li di se sou wout li kwaze mesye dam yo. Se moto li konn kondwi, li pa nan trafik zam. Lè yo fin arete a, mesye dam yo ta yon sak nan men yo, lè yo chire sak la, e zam yo ladan. Bro fè m konnen wout te ba yo zam nan. E pa vre chèf. Moun nan ka di sa l vle, paske m nan mitan yo, yo menm se e madanm a mouche yo ye, mwen M pa gen pou epanye. Ok, misye di li rekonèt ou. Èske w rekonèt misye? Wi, m rekonèt misye paske se moun Bèladè li ye chèf. Depi lè w rekonèt misye, kisa w konn misye konn fè? M pa konn li konn fè anyen, sèlman m konn wè l sou moto. Ebyen, kote nou te sòti nan jou an? Misye te sot nan wout pa l, mwen m te sot nan wout pa m. Epi pou n al ki kote? Mwen m ta pral lakay mwen. Epi yo arete nou ansanm? Wi, paske nan menm wout la nou te ye chèf. Misye pa konn anyen de bagay zam nan? M pa konn anyen chèf. Antouka, mesye dam yo fèmen nan prizon annatandan y al jije devan tribinal k ap genyen pou pwononse santans yo nan dosye sa a. Antretan Katiana pwofite pataje mesaj sa a bay lòt jèn parèy li. Sa m ap di alò jèn parèy mwen yo, sè ke piga yo sòti san ke moun lakay yo pa okouran, pe enpòt chemen ke y ap fè a, fòk yo toujou avèti yon granmoun osinon yon moun ki pi gran pase yo. Aprann mande konsèy epi sispann frekante dè jan ki yon jan danje, byen ke moun nan gen dwa danje, yo pa janm konn si moun nan danje, men imedyatman moun nan pwopoze w yon bagay, ou pale de sa avèk yon moun ki pi gran pase w, li ka pote yon konsèy pou ou, paske mwen menm, si lè jennonm nan te di m ke pou m te sòti avè l la, m te di moun lakay mwen sa, yo t ap di m non pa sòti paske li gentan twò ta.